Mande prezidan pote kado pou mwen. Ok, ok, m ap sispann fè nou chye, ok? M ap sispann fè nou tann. Mande prezidan pote kado pou mwen. Madan prezidan pral pèmèt mwen al lekòl ane a. Ok timoun, ok timoun, m ap di nou, m ap di nou, m pa kite nou soufri. M pa kite nou soufri. M ap di nou pou kisa m kontan. Tonton pral desann. M ap di nou, m ap di nou, m ap di nou. Madan prezidan pot kado pou mwen. Pote de kilòt. Li pote de kilòt pou mwen, pou mwen ale lekòl. M pral mezire kilòt yo pou nou wè. M pral mezire yo pou nou wè. M pral mezire kilòt yo pou nou wè, pou nou wè, pou nou wè, pou nou wè, pou nou wè. M pral montre nou kòman mwen mezire kilòt yo. Woy. Woy, ah. Sa k rive la? Nan de kilòt li pote yo, gen youn nan kilòt yo ki twò gwo. E avèl, e avèl m mare tèt mwen jodi a tou. Apre sa gen yon lòt nan kilòt yo ki twò piti. Lè men mete l nan pye m, li pa ka antre. M pa konnen sa m fè avè l. Mama! Ale vann kilòt yo. Pou achte bon kilòt pou mwen pou m ale lekòl. Bon, zafè kilòt ki twò gwo a, m ap mare tèt mwen avèk rès la. Kilòt ki twò piti a, m ap grese bounda m pou m foure l nan bouda m. Hey tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Videyo sa se yon reyaksyon apwopo de yon jès ke madam la prezidant fè. Madam la prezidant t al bay timoun soulye pour la rentrée des classes. Madam la prezidant se yon manman ki konnen doulè tout paran, ok. Donk li te jije bon pou li t ale nan lekòl pou fè distribisyon de chaussures, distribisyon soulye pou timoun nan ka ale lekòl. Trè, trè, trè beau geste de votre part, madame la présidente. Ban m met entwodiksyon an. Talè, talè. M konnen gen nan nou ki poko wè videyo a. Talè, ban m montre nou. Mwen menm mwen di nou m ap montre nou videyo a. Nou pare? Èske n pare? Pa kite m mande nou si n pare twòp. Nou konnen m pa renmen sa. Ann kite nou a videyo a. Respè. Moustik! Oh, sa te pase 31 out. Donk se pou la rentrée des classes wi, m byen di wi. Ha! M enfòme! Kòman lekòl la rele talè? Ban m fè yon ti retounen pou mwen. Kòman lekòl la rele? Oh, École Nationale Les Irois. Oh, Steph konnen bouch la non. Les Irois. Roi. Oh, li bay soulye. Soulye. Li bay soulye. Talè, ban m fè yon ti poz. Li te mande, li te gentan vini, li mande nimewo pye nou, timoun. Talè. Talè wi, ban m kontinye. Bon, ki demagoji sa? Oh, gad figi timoun yo, timoun yo pa kontan ditou non. Bann engra! Madam la prezidant vin ba nou soulye pou n ale lekòl nou pa kontan. Si l twò gwo pou ou, w a boure l. Si l twò piti pou ou, w a grese pye w ak pomad a lwil maskreti pou foure l nan pye w konpè. Ale lekòl! Ti piti sa menm voye bagay la jete, w a ta di s on fatra. Li voye l, li voye l nan bwat la, w a ta di s on fatra. Li leve l, bloup, li fèmen bwat la. Sandra! Sandra wi. Ban m wè pa w la. Ban m wè pa w la. Pa w la bon pou ou. Pa m nan pa bon mwen non. Manman m pral vann li, manman m pral vann li pou lajan mwen menm kilè manman m pral gentan vann li la pou m ka achte yon lòt pou mwen. Ou pa t ka ba nou valiz pito. Li pa bon mwen non. Alo, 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 ici madame la présidente. Ya, gen limouzin nan k ap klaksone devan la pou pase pran m. Fon ti pale rapid, m prese, m prese, m prese. Ya, jan mwen di nou an, don soulye a ap kontinye, mwen ap kontinye ba timoun yo soulye pou ale lekòl, paske nou konnen an Ayiti nou vrèman gen pwoblèm anpil soulye, pa gen soulye pou timoun yo ale lekòl. Yes, n ap toujou kontinye bay don soulye, menm si nou pa konn nimewo pye timoun yo, n ap ba yo soulye, sa ki twò gwo yo, y a boure l, y a mete fèy papye devan l oubyen papye ijyenik, sa ki twò piti yo, y a grese pye yo, oubyen y a vann li pou yo achte lòt pou yo ale lekòl. Menm si m konnen li yon ti jan ta, se don k ap fèt, sa yo ba w ou pran. Ou nan grangou. Sa yo ba w, ou pran. Mèsi, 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 mèsi entènasyonal. Mèsi. Yon ti diri san pay, wi, m ap pran la. Yon ti diri san pay. Sa tèlman gen pay, gade menm fatra l genyen. Mezi m. M nan grangou. M nan grangou, sa yo ban m pran. Plis seryezman, mwen twouve ke se yon bèl jès pou ou panse ansanm avèk timoun ki pral antre lekòl pou fè distribisyon soulye. Ok, jès lan bèl, pa kont, bay soulye, bay timoun soulye pou yo ale lekòl, se t ap yon bèl jès si toutfwa ou konnen mezi pye timoun yo, si toutfwa ou te gen yon kantite soulye avèk yon kantite nimewo ki posib, ki disponib, alò, epi ou fè an sòt ke timoun nan mezire li, epi li pran sa ki bon pou li an, m panse li t ap mye si toutfwa stòk soulye yo te yon kote, epi ou gen yon moun ki ansanm avèk ou k ap ede pou mezire soulye yo pou wè kiyès ki bon pou timoun nan. Lè w chita ou ba timoun nan yon bagay ki pa bon pou li, alòske se yon kote mwen Lèziwa, se yon kote ki elwanye, m panse. Yes, Lèziwa on ti jan elwanye de Pòtoprens, nou ka wè kote ki make Anse Daynol, m pa konnen si mwen byen pwononse, donk se nan Grandans ke Lèziwa ye, donk wi li on ti jan elwanye, pou m pa di andeyò, e li on ti jan difisil pou timoun nan kounye a pou paran l al vann li, pou l ka achte yon lòt pou li, si toutfwa se sa sèlman ke li te genyen pou l ale. M panse li kontan jès lan. Li kontan jès lan, men pou moun li pap bon pou yo, se yon kontantman pou ryen, paske timoun nan pap ka mete li, imajine w ke soulye sa twò piti pou li, imajine w ke li twò gwo pou li, alòske se te sanse pou li ale lekòl ane a. E m panse yon lòt bagay t ap mye, m panse afòs ke nou ap presipite pou nou di, wè m te fè don sesi, m te fè don sela, nou pa vrèman mete tèt nou an plas pou nou kapab reflechi avèk kisa ke nou ta sipoze bay vrèman, kisa ke ou panse tout moun ta ap, ki t ap konvenab pou tout moun. M panse afòs ke nou ta vle montre ke vwala, n ap fè sesi, n ap travay, se travay nou te pwomèt, se travay n ap travay, nou pa vrèman panse a kisa ki t ap itil moun nan vrèman. Imajine w, ou ba timoun nan yon soulye ki swa twò gwo oubyen ki twò piti pou li, yow! Yow! E ou wè sa sou vizaj timoun yo ke, ok, mèsi, but, ok. Ou wè sa sou vizaj timoun nan, ou wè ke ok, li kontan, mèsi, but sa s'arrête là. Ça s'arrête là. Men omwen, si w di m ke ou te bay valiz, kaye, plim, nou konnen sa se yon bagay ki t ap itil tout moun. Ke l te gwo, ke l te piti, li ap itil tout moun. Men lè w pran soulye w ba ti malere a, sa l pral fè avè l si l twò gwo pou li? Sa l pral fè avè l si l twò piti pou li? Li pral vann li, ki jis ki. Bon, antouka mwen espere ke videyo sa te fè nou plezi. Mwen menm m te vrèman pran plezi pou m fè li, paske ok, so, madan prezidan pote kado, madan prezidan pote soulye pou mwen, mwen prale lekòl ane a, e menm si soulye a twò piti, m ap grese pye m pou m mete l, menm si soulye a twò gwo, m ap boure l, m ap mete papye ijyenik ladan l, m ap mete papye siman ladan l, yeah, m ap mete papye siman ladan l, yeah, pou m ka mete li pou m ale lekòl. Gras a madan prezidan m pral lekòl. Yeah!